Bonjou, bonjou, bonjou. Kòman nou ye? M salye nou. Swete ke nou anfòm. Alò, jodi a nou vin fè yon ti pale de sa nou wè k ap pase isit Brezil. Vi avèk de fason ke Ayisyen ap viv nan moman la. Alò nou konnen a chak moman gen yon pandemi ki pase nan yon peyi, toujou gen anpil chomaj. Nan moman n ap pale a la gen anpil moun isit nan Brezil ki p ap travay, ki pa kapab peye kay. Mesye, gen de moun k ap fè ide pou yo ta tounen lakay yo. Men mesye, èske nou ka tounen konsa? Se vre nou konnen lakay se lakay. Nou konnen lakay se lakay, nou pa ka inyore sa. Si yon moun ta vle tounen lakay li, moun pa ka anpeche yo retounen lakay yo. Paske se sèl kote lè nou ye nou pi alèz, se lakay nou. Men mesye, an nou fè yon ti reflechi de sa k ap pase kounye a la, sitou nan peyi nou. Nou te deja pa t gen yon bon estrikti nan peyi a. E vi avèk maladi sa ki vin ap fè ray la kounye a, sa vin mete peyi a nan plis chomaj. Te deja pa t gen travay. Kounye a la, maladi sa mande pou tout moun chita lakay. E nou gen yon dirijan ki nan yon peyi ki pa panse avèk moun. Ki pa panse avèk moun. W a imajine w tout lòt peyi fè l. Li menm, li pran vwa l tou, li fè vwa l pase, li di l ap bay chak Ayisyen 15 mil goud, ki se 3 mil dola an ayisyen. Men mesye, gen bagay lè w pa fè l, vo mye ke w pa pale de li menm. Pa pale de li pou w ap bay moun espwa, epi tou pou anyen pa janm mache. Mesye imajine isit Brezil, depi w antre nan peyi a, kil w ap travay, kil ou p ap travay, depi w bezwen manje, w ap jwenn manje pou w manje. Sa ka rive, ou gen dwa pa ka jwenn kòb. Ou gen dwa pa ka jwenn kòb nan men yon seri de moun. Men pou manje, ou pa ka mouri grangou isit Brezil. E mesye nou sonje gen yon epòk, isit Brezil kote n ap viv jounen jodi a, yo te rive yon moman, bagay yo pa t bon pou yo. Te gen pwoblèm adwat agoch, yo te rive yo te pran lari. Yo te an esklavaj. Yo te pran lari pou yo, yo t ap pati san yo pa t gen destinasyon. Epi, yo te gen yon bato ki t al echwe o Kap Ayisyen. Lè yo rive, se nan moman manje yo fini. Mesye, lè m ap chonje avèk peyi sa, mesye, pou jan peyi Dayiti te ye, mesye, pou peyi a tonbe nan sitiyasyon ke l ye jounen jodi a, mesye. Mesye, sa bay a panse, mesye, sa bay dlo nan zye, mesye. Mesye, m ta renmen, mesye, sispann dòmi, mesye. Reveye nou, mesye, nan fon somèy ke nou ye a, mesye. Dòmi pa vle di mouri, mesye. Menm lè ke nou konnen dòmi se ti frè lanmò, men li pa vle di mouri pou sa, mesye. Mesye, fòk nou cheye tout bagay sa yo. Nou ranpli konbyen bato manje bay mesye yo, pou mesye yo fè wout. Sa pa ase ankò. Nou ba yo konbyen mil de sòlda pou fè wout avèk yo. E mesye, nou tounen ankò, mesye. Nou pwonose sou yo mesye, ke y ap genyen batay y ap mennen an. Jounen jodi a mesye, Brezil ouvè pòt li, l ap pran Ayisyen. Gen bagay si l ap fè pou Ayisyen mesye, se pa konsa l ap fè l. Genyen ki gen larekonesans, menm lè w tande peyi a gen rasis, men genyen tou ki gen sa ki rele larekonesans lan. Genyen ki konn moun. Mesye, li lè li tan mesye, nou menm pèp nwa, pou nou met tèt nou ansanm mesye. Mesye, lè nou met tèt nou ansanm mesye, nou ka fè anpil bagay. Mesye, ann pa rete mesye. nan dòmi mesye. Ann pa rete mesye ap pale mesye bagay ki pap bon pou nou mesye. Mete zam nan men ti jèn yo. Ap detwi tout yon jenès. E mesye nou konnen san yon jenès mesye, yon peyi pa ka evolye mesye. San yon jenès mesye, yon mond pa ka avanse. Mesye bay jenès yon chans mesye. Mesye nou gen yon lè pou n ale mesye. Fòk nou fè la relèv. Sa nou konnen yo, pataje yo avèk lòt ki poko konnen. Konsa lè nou ale, peyi a pa al tonbe an degrabay. Nou va toujou gen moun ki va kanpe pou ap pran lapawòl nan non peyi a. Mesye, soyons sérieux mesye, soyons sérieux mesye. An nou wè kòman mesye nou te ka retire peyi Dayiti nan sitiyasyon l ye a. Gade yon bagay ki fin pase la, anpil moun ta renmen antre lakay yo. Men, vi avèk jan peyi a ap dewoule, sa k ap fèt nan peyi a, oblije pa kapab. Gen moun ki ta renmen al envesti nan peyi yo mesye, yo pa kapab. Mesye bay moun yo yon chans mesye. Bay peyi a yon chans mesye. Pou valè grenn ayisyen nou genyen, ki gen mwayen, ki ta vle envesti nan peyi a mesye. Si chak moun sa yo mesye pran yon zòn mesye. Chak yo chak pran yon zòn. Y ap devlope zòn nan mesye. Imaj peyi a ap chanje mesye. Mesye li lè li tan mesye pou nou pran yon ti konsyans. Menm jan avèk otè ki te chante. 10 kòb konsyans sèlman mwen bezwen pou mwen achte. 10 kòb konsyans sèlman Jezi Kris voye m al achte. Mesye ann pran yon ti konsyans mesye. Konprann? Ann pran yon ti konsyans. Konsa, si chak moun panse avèk peyi a. Nou pa sèlman wè tèt nou sèlman. Mesye, peyi a avanse. La soti nan sitiyasyon n ye a. Chak grenn Ayisyen ki yon kote nan yon peyi diferan, a chak moman yo ta vle antre nan peyi yo al envesti nan peyi a mesye. Se yon avansman l ap ye. Sispann kraze, sispann boule mesye. Konprann? Konsa mesye, peyi a va jwenn yon chanjman. Nou menm ti jèn k ap leve, pa koute moun k ap ba nou 50 goud, k ap mete zam nan men nou, k ap fè nou detwi frè avèk sè nou yo. Se yon sèl la nou ye. Se yon sèl san k ap koule nan venn nou. Nou pa nan gè, mesye. Konprann? Nou pa nan gè. Nou pa gen dwa ap batay a tèt nou konsa. Yon pitye, mesye. Swete ke Bondye beni nou. Bondye gade nou. Pa bliye, share videyo a pou nou. Like paj lan, pataje l. Ke Bondye beni nou mesye.